E n ap di Ariel Henry, si w pa jwe pye w, nou menm nan nèg Channmas nou pral fòse w jwe pye w anvan 7 fevriye. Mèsi bokou. Ariel Henry nou menm nou pap boule kawotchou ankò, se woule n ap woule. 7 fevriye, lage pye w! Jwe pye w! Jwe pye w! Mèsi. Dakò, 7 fevriye, lage pye w. Pitit nou pa ka lekòl. Fòk nou pa ka manje, gaz nan peyi ap moute, minit ap soufri, peyi ap, tout jan ap soufri nan peyi. Se zam e zam k ap pale kidnapin. Ou chèf yon peyi, ou pa janm ka pwoblèm ensekirite a desann. E ki plan batay nou gen pou nou chanbade Ariel Henry? Ariel konnen nèg Channmas, nou gon sèl bagay, ke kawotchou nou se sèl zam nou. Nou gen Barikad nou se sèl zam nou. Barikad nou se sèl zam nou pou konbat, wè semèn nan se barikad. N ap tout kote n ap bare misye. Ok, pou n konkli a tout sa n t ap di yo. Nou renmen Ariel Henry. Nou renmen administrasyon piblik la. W ap fè nepotis, w ap fè favoritis ladan. Nou mete pitit pitit ou, madanm ou, kouzin ou, ti zanmi w. Nou menm, nou menm, fòs militan radikal Channmas ki t ap goumen, ki t ap pran bal, ki gen madanm nou, pitit nou ki kite nou, ki mouri nan batay la, nou poko janm jwenn anyen. Si nou menm nan jou k ap vin la, fòs militan radikal Channmas, sa ki revyen de dwa, nou peye taks pou n jwenn nan, nou pa jwenn li, Ariel nou pral kouri dèyè w tankou chyen pou lage pye w. Kòm ou s on prezime kriminèl, kòm ou s on prezime asasen nan lanmò ansyen defakto Jovenel Moïse, nou menm militan, nou menm militan fòs radikal Channmas, nou di, si pa nou an ki revyen de dwa, nou pa jwenn li, nan anvan 7 fevriye w ap lage pye w, w ap lage pye w, Channmas ou wè la ap jete w, jan n te ba pouvwa a, konsa n ap pran pouvwa a. Mèsi. Menm jan w wè Ti Blan Tatou mouri an, e konsa m t ap mouri tou. Menm jan w wè Jean Louis Duval mouri an, e konsa m t ap mouri tou. Menm jan m wè Ti Badjo te mouri an, Ronald te ba l bal tèt bò lopital jeneral, e konsa m t ap mouri. Ronald, Ronald Udmo, Jovenel peye l pou l bay moun pil bal tèt nan manifestasyon. Jounen jodi a m panse lè Jovenel kote l ye a, m panse la Ronald t ap ye tou, menm kote a Jovenel. Ou konprann sa m di w lan? E pou m fè swit a sa m t ap di yo, jounen jodi a nou menm fòs militan radikal Channmas, nou kanpe pou ansanm de batay ke nou fè nan peyi a la, nou wè se yon ti resous, yon ti minorite zwit k ap souse la. Jounen jodi a nou menm nou pral pile beton an, n ap di Ariel, ou pa premye minis ankò, lage pye w. E sa fè m di w, nan kòb fòs militan radikal Channmas di w, nan kòb w ap vòlè anndan Leta, degaje w, achte doum, kivèt, bokit, galon, paske semèn k ap vin la dlo Channmas la ap desann sou nou. Ansanm de batay ki fèt anndan batay sa la, jounen jodi a, sektè demokratik la m pa rekonèt la mwen. Poukisa? Ay nèg yo, nou menm, ansanm de militan ki mete nèg yo, dyòl yo nan manmèl la la, y ap souse pou kò yo. W ap gade, pandan ke nou menm nou chita Channmas la n ap vale van, w ap gade André Michel avèk Nenel Cassy, 22 desanm nan Tony Mix. L ap danse kwense moun met moun, epi nou menm menm lan, gaz ap kwense vant nou nou menm. Jounen jodi a nou menm, moun sa yo, nou pral, franchman, vòlè pa make sou po. Si vòlè te make sou po, moun sa yo pa ta pale. E gen ladan yo nou konn kiyès nou ye, kòm nou te son pye anndan batay la, nou te son pye anndan batay la, nou te konsidere yo. Paske depi w ansanm, ou fè fòs. Yon sèl grenn pa fè fòs. Men, jounen jodi a nou konn tout, m pa kwè gen ladan yo ki pral oze yo si gon manifestasyon anndan peyi a la, pou yo vin kanpe nan mitan militan, pandan ke se ti madanm yo, ti boubout yo, y ap mete konsil an Frans ki doub nasyonalite anndan peyi a la. Nou menm, nou di, nou pa ladann, fòs militan Channmas pral debloke batay la. Mèsi laprès. E si yon jou Mèt André Michel ta. Dayiti. Maten an, nou prezante devan laprès pale, ekrit, televize e an liy pou nou vin fikse pozisyon nou konsènan pwoblèm k ap travèse peyi Dayiti. Kòm kamarad yo gentan pale de ensekirite a, de lavi chè, men nou menm, nou vin di avèk Premye Minis Ariel Henry, kote ke avan 7 fevriye, fòk gen yon remaniman ministeryèl ki fèt pou, premyèman, minis afè sosyal la, paske nan akò 11 septanm nan, te gen yon. atik ladan l ki pale de pwogram dapèzman sosyal kote moun anndan katye defavorize yo, moun ki pi mal yo, jiskaprezan yo pa ka manje, yo pa ka bouyi menm yon ti grenn diri, anyen pa ka fèt lakay yo bouyi. Timoun yo al lekòl anyen, pa gen anyen menm anndan peyi a. Tandiske nou te siyen akò pou pwogram sa te respekte. Dezyèmman, nou te siyen akò, nou di ke pou te genyen sekirite anndan peyi a. Nou konstate minis enteryè a, ki se Lisquitel, ki pa vin Donk, nou mande depa minis enteryè a, paske misye pa konprann anyen nan anyen anndan peyi a, li enkonpetan, paske ensekirite a vale teren, fenomèn kidnapin nan kòmanse pou la pi bèl, e chak jou, pi piti de 10 moun mouri, gen prè de 15 a 20 moun ki kidnape. Kote minis enteryè a? Li absan, kidonk LACI pa la ankò. Twazyèmman, nou mande nan remaniman ministeryèl la pou minis jistis la retire kò l, paske nou konstate poko janm gen yon moun ki te enplike nan masak Lasalin yo ki arete, nan masak Belè, nan masak Maya, nan masak Dèlma 32, Kafou Fèy, Maryani, yo arete. E nou di ke minis lajistis la pa vin regle bagay pèp la. E nan sans sa nou. Pou n di popilasyon an, nou menm nan ansanm dè pati, dè zòganizasyon nasyonal nan peyi Dayiti, nou pa t nan dòmi, men sèlman nou te nan kafou a, n ap siveye sa k ap moute, sa k ap desann. Jodi a, selon tout konsta nou fè atravè tout 10 depatman peyi a, nou wè gen yon grangou. Ansanm òganizasyon politik, ansanm òganizasyon ak pati politik nan peyi Dayiti prezante devan laprès maten an pou nou lanse premye ultimatòm bay gouvènman Ariel Henry an, pou n di a Ariel Henry pou respekte alalèt akò 11 septanm 2021 an. Paske n ap di a Ariel Henry, yon akò politik pa yon maryaj. N ap di a Ariel Henry, yon akò politik pa yon alyans, men se yon antant ant de gwoup oubyen plizyè gwoup ki pa wè bagay yo menm jan, men ki chwazi nan yon moman done mete tèt yo ansanm pou yo jwenn solisyon avèk yon kriz. Ebyen n ap di akò 11 septanm nan, se pa yon kat blanch nou te bay Ariel Henry, men se yon akò politik ki te siyen ebyen pou n te restore lotorite de Leta. Se te yon akò politik ki te siyen pou n te rezoud pwoblèm ensekirite, kidnaping ke popilasyon an ap viv chak jou pi plis, menm jounalis pa epanye. E lè n ap konstate, menm lopital aktyèlman ap fèmen pòt yo. Pèsòn moun pa ka travèse Matisan pou y ale nan gran sid peyi Dayiti. Ebyen ansanm de bagay sa yo pwouve ke aktyèlman minis de la jistis lan ki se siperyè yerachik ebyen direktè jeneral AI polis nasyonal la, pèsòn moun nan peyi Dayiti pa konn kisa moun sa yo ap regle. Ebyen jodi an nou menm nan ansanm pati ak òganizasyon politik nasyonal yo, Ebyen nap di Ariel Henry, donk si ke li twouve l dan lenkapasite pou l rezoud pwoblèm ensekirite an, pou l rezoud pwoblèm kidnaping nan, si l twouve l dan lenkapasite pou l aplike a la lèt akò 11 septanm 2021 an, ebyen.